Mezanmi, gen yon nouvèl ki fèk tonbe la. L ap fè anpil hit bò lakay la aktyèlman. E se veridik, m kapab di l konsa. E gen yon ti pitit ki fè yon revelasyon. E selon revelasyon an, Bondye di l konsa ke chak moun ki gen yon Bib lakay li, Bib ki gen Ansyen e Nouvo Testaman yo, souple, n ap ouvè Bib nou nan Jenèz. E nan Jenèz, n ap jwenn yon grenn cheve, yon branch cheve andedan Bib lan. Sa ka rive ou jwenn li long, e konsa tou ka jwenn li kout. Ou konprann? Donk, n ap pran grenn cheve sa, kote w jwenn li an, w ap li pasaj lan. Lòske w fin li pasaj lan, epi w ap chofe yon dlo, w ap lage grenn cheve an ladan li. W ap bwè li, si w gen moun lakay ou, w ap bay moun lakay ou li, c'est contre le coronavirus. Mwen menm, mwen te inyore li paske m pa t kwè ditou. M pa t kwè. Se paske nan zòn bò lakay mwen, si gen 100 moun ki abite zòn nan, tout moun jwenn li andedan Bib yo. E mwen menm, nan Bib pa m, malgre chak moun ki di m sa, m di, petèt ou te ka penyen cheve w, epi cheve a li tonbe nan dedan Bib lan, e konsa m te kwè l. Men mwen menm aktyèlman, m verifye nan Bib pa m, se veridik. Tout moun ki gen Bib, mezanmi, al verifye. E pase paj yo avèk anpil pasyans, paske se nan fant, nan fant e Bib lan, w ap jwenn nan fant paj yo, w ap jwenn li. Pase l avèk swen jiskaske nou jwenn li. C'est un antibiotique contre le coronavirus que Dieu nous a envoyé selon la sœur qui nous a donné cette information. Ok, m swete tout moun al fè li, mwen menm m deja fè l, mwen jwenn li, tout glwa pou Bondye. Bonswa bonswa tout moun, sa kap fèt, se Doudoune Black Haitian, kòman nou ye? Mwen kontan retwouve nou nan nouvo videyo sa. Avan menm m antre ladann, map pran yon ti tan pou m remèsye nou chak ki te abòne avèk chanèl sa pandan semèn nan. E ou menm kap gade m lontan ki poko janm fè sa, kisa wap tann? Peze bouton wouj la, abòne, peze bouton notifikasyon a chak fwa m lage yon videyo aktyalite pou kapab jwenn li. Pa bliye kite yon like, kite yon kòmantè, kòm dabitid banm kite nou avèk intro m nan epi nap antre nan videyo an talè konsa. Mezanmi, Bondye beni nou. Bondye beni nou, Bondye beni chak moun k ap tande voice sa e ki pral pataje l tou. Bondye beni nou. Non mwen se Chè Roselène Cyprien. Mwen mache nan legliz kretyèn de Tè Nwa dirije pa pastè Luc Aristène. Mwen gen yon mesaj Bondye voye pou nou, pou pèp, kèlkeswa nasyonalite ou. Se pa mwen menm non Bondye bay li. Se yon bèlmè m ki sot rele m la, bèlmè m nan ap viv Etazini. Se pitit zanmi yon bèlmè m Bondye bay mesaj la. Yon timoun, yon jèn timoun. Li dòmi, li wè se yon ti tonton tèt blanch ki parèt, ki di l, Mwen wè lemonn boulvèse avèk afè kowona sa. Remèd la se nan Bib la li ye. Yo pral nan Bib la, y ap jwenn remèd la. Yo prale nan Bib la depi nan Jenèz, y ap kòmanse feyte fèy Bib la. Y ap kòmanse feyte li pou jouk yo rive nan Apokalips. Y ap kòmanse feyte l. Men, se yon branch cheve y ap jwenn. Y ap kòmanse feyte l depi nan Jenèz, toupandan moun nan poko jwenn branch cheve a, y ap kòmanse feyte l. Pou jouk ou jwenn branch cheve a. Lè w jwenn branch cheve a, w ap mete l nan yon tas epi w tyèd yon ti dlo, mezi w ka bwè, tyèd yon ti dlo pa tèlman cho, pou w vide l, fè yon tas epi pou w bwè dlo a. Toupandan n poko jwenn li, feyte. Avèk lafwa, n ap jwenn branch cheve a. Kounye a, lè l di m sa, li di m ke Lè pitit la leve, li di paran sa, yo voye Bib la voye chèche l, yo jwenn li. Epi apre, yo rele bèlmè m, yo di bèlmè m sa, bèlmè m chèche l nan Bib li, li jwenn li. Bèlmè m rele m, depi lè sa l fin jwenn li, l fè remèd pa l la, epi l tonbe gaye mesaj la. Li rele m, li di m sa, li di m al chèche nan Bib la, li ban m menm enfòmasyon an, al chèche nan Bib la. M al chèche tou. Li di depi w fin jwenn li, rele m fè m konnen. M chèche nan Bib pa m nan, m jwenn li. M chèche nan Bib pa mari m nan, m jwenn li. M gon Bib kreyòl tou, m chèche l, mwen jwenn li. M jwenn li nan tout 3 Bib lakay mwen. Kounye a la m rele l, m di l sa, l di enben fè l, lè w fin fè l, gaye mesaj la. Voye ale, youn pa youn, youn di lòt. Bondye voye remèd pou nou pou kowona. Ou menm k ap resevwa voice sa, pa kenbe l pou ou. Voye l ale, pase mesaj la. Pase se Bondye ki voye l. A tout sa nou fè Bondye, Bondye gen pitye pou nou. Li fè nou gras. Li fè nou gras. Li fè nou gras. Mwen menm m pa t pè. M pa t pè paske m konnen Bondye gen kontwòl tout bagay, li te gen kontwòl afè kowona sa pa t gen moun, nou pa t pè. Nou pa t pè. Ebyen, Bondye te gen kontwòl la, li voye remèd pou nou. Tanpri moun k ap resevwa vòys sa, fè pase mesaj la. Ou fin resevwa l ou menm ou gad nan bib ou jwenn branch cheve pa w la ou fè remèd ou, fè pase mesaj la. Voye l bay yon lòt, voye l bay lòt yo pou yo jwenn remèd pa yo a. Bon, se te sè nou ankò Roselène Cyprien. Ke Bondye beni nou. Chak moun k ap tande mesaj sa e k ap fè pase l nan non Senyè a. Ok. E se pa tyèd non. Ok. Mwen te bliye se pa tyèd pou n tyèd dlo a, se bouyi dlo a vide l sou cheve a. Epi n ap kite l tyèd nan fason ke nou ka bwè l, men pa bwè l frèt. Ok. Epi sa ki pi enpòtan ankò, li pasaj la. Pasaj kote nou jwenn li an. Ok. Epi nan Bib la tou, li gen dwa gen plizyè cheve nan Bib la. Ou gen dwa fin chèche nan Bib la, ou jwenn cheve, yon premye moun chèche, ou jwenn yon cheve, ou gen dwa fè l, epi yon lòt moun kapab vini nan menm Bib sa tou, li chèche tou, li jwenn yon lòt cheve tou nan yon lòt liv. Ok? Sa vle di kapab gen nenpòt 3 nan yon liv, paske nan Bib mari m nan, m jwenn 3. Ok, chak nan yon liv. Dakò? E nan lòt bib, nan 2 bib pa m yo, m jwenn 2. Chak nan yon liv. Sa vle di kapab genyen plizyè. Sa depan. Ok? Ok, se konsa. Sa vle di, nou fè li, e lè nou fini priye sou li, bwè l. Dakò. Mezanmi, gen yon nouvèl ki fèk tonbe la. L ap fè anpil hit bò lakay la aktyèlman. E se veridik, m kapab di l konsa. E gen yon ti pitit ki fè yon revelasyon. E selon revelasyon an, Bondye di l konsa ke chak moun ki gen yon Bib lakay li, Bib ki gen Ansyen e Nouvo Testaman yo, souple, n ap ouvè Bib nou nan Jenèz. E nan Jenèz, n ap jwenn yon grenn cheve, yon branch cheve andedan Bib lan. Sa ka rive ou jwenn li long, e konsa tou ka jwenn li kout. Ou konprann? Donk, n ap pran grenn cheve sa, kote w jwenn li an, w ap li pasaj lan. Lòske w fin li pasaj lan, epi w ap chofe yon dlo, w ap lage grenn cheve an ladan li. W ap bwè li, si w gen moun lakay ou, w ap bay moun lakay ou li, c'est contre le coronavirus. Mwen menm, mwen te inyore li paske m pa t kwè ditou. M pa t kwè. Se paske nan zòn bò lakay mwen, si gen 100 moun ki abite zòn nan, tout moun jwenn li andedan Bib yo. E mwen menm, nan Bib pa m, malgre chak moun ki di m sa, m di, petèt ou te ka penyen cheve w, epi cheve a li tonbe nan dedan Bib lan, e konsa m te kwè l. Men mwen menm aktyèlman, m verifye nan Bib pa m, se veridik. Tout moun ki gen Bib, mezanmi, al verifye. E pase paj yo avèk anpil pasyans, paske se nan fant, nan fant e Bib lan, w ap jwenn nan fant paj yo, w ap jwenn li. Pase l avèk swen jiskaske nou jwenn li. C'est un antibiotique contre le coronavirus que Dieu nous a envoyé selon la sœur qui nous a donné cette information. Ok, m swete tout moun al fè li, mwen menm m deja fè l, mwen jwenn li, tout glwa pou Bondye. M pa jwe a pawòl Bondye tande cheri m nan men m jwenn pa m nan mwen menm cheri. M jwenn pa mwen yan. Men ni. travay Bondye. M jwenn pa m nan. Wi, mwen jwenn pa m nan. Chèche ankò, m twouve sa nan Bib la, m pa konnen si yo te la nan Bib lan deja, nan kwen nan Bib lan. Se la m wè sa nan Sòm 50, 51, 52. M jwenn ti cheve long sa nan premye a, m te jwenn lòt la kout pi nwa. Bon, m pa konnen. So, ou menm si w gentan bouyi cheve w bwè, w a fè m konnen, mwen m pa konnen.